Bonjou, bonswa, makomè, monkonpè m yo, kijan nou ye, èske sa va? Èske sa va, èske sa va, èske n ap kenbe? Èske nou dyanm? Mwen te kwè nou anfòm, m kwè sa, m kwè n ap kenbe, m kwè nou dyanm, m kwè nou trè byen, lè konsa nou ka nan aktivite nou, e swa nou legliz, I don't know. So, mwen te kwè nou anfòm, m kwè sa. M salye nou trè fò, m salye nou trè fò. Nou di w lapè Bondye bay la avèk ou. Èske sa va? Men nou menm abò isi, n ap beni, e n ap lite, n ap benyen nan gras la, ou konnen. N ap frape. Mwen te kwè ou menm tou, w ap beni. Jodi a nou pote yon resèt pou ou. Resèt nou pote pou ou jodi a, e nou vin pale w de bab mayi. Nou vin di w ki enpòtans bab mayi genyen. Nou manje mayi, nou fè labouyi, nou fè tout bagay avèk mayi, men nou vin pale w de ki enpòtans bab mayi a gen ladan l tou. Se vrèman enpòtan. Nou pral pale. Bondye beni nou. Bab mayi, li bon anpil. Lè w fè te bab mayi, li ede w kont prevansyon pyè nan ren. Ok? Prevansyon pyè nan ren an, li ede w lè w bwè te bab mayi. E ou menm tou ki fè pyè nan ren, bab mayi a li vrèman enpòtan ou ka bwè l. L ap ede w avèk pyè nan ren ou genyen an. Li ap ede w. Avèk doulè ou genyen nan senti an, ou konnen lè w gen pyè nan ren nan senti w li chita, li ap ede w jwenn soulajman, l ap soulaje w lè w bwè te bab mayi. Se vrèman enpòtan pou moun konnen enpòtans bab mayi genyen. Bab mayi li bon tou pou enflamasyon. Pou enflamasyon li vrèman bon, e ou genyen nan pye w, oswa m pa konnen whatever kote ou genyen nan kò w, li bon. Li ap ede w bwè ti te bab mayi w. Li bon anpil. Ou menm ki genyen, ou gen yon enfeksyon nan pipi. Lè w ap pipi, ou gen kanal brile, ou santi gwo doulè lè w ap pipi. Anpil fwa tou konn santi tèt peni oswa bouboun ou tou, ou santi l genyen yon kras blanch k ap sòti ladan li, se yon enfeksyon li ye. E sitou pou gason an, ou santi slip w ap sal, e l gen yon sant ladan li. Bwè te bab mayi, li ap ede w, l ap fè yon lavaj pou ou lè w gen enfeksyon, ou konprann, nan kanal ou, ok. Se vrèman enpòtan. Bab mayi, li bon pou moun ki genyen li tansyon wo, ok. Lè tansyon wo. Lè w gen tansyon wo, ou bwè ti te bab mayi w. Nou pa t konn sa. Bwè ti te bab mayi a, l ap desann tansyon an, l ap fè tansyon nòmal. Se vrèman enpòtan. Anpil fwa gen bagay nou pa konnen, e gen bagay tou ki vrèman nou pa al achte milyon ven, nou pa al achte lakòb nan raje a nou pase, gen anpil fèy n ap jwenn, e k ap bon pou sante a. Men gen anpil fwa nou pa konnen l tou, se sa k fè li enpòtan, lè nou tande yon bagay, nou konnen yon bagay, fò n pataje avèk yon lòt moun pou nou ede kèlke moun nan kominote nou, ok. Se vrèman enpòtan. Bab mayi a li bon anpil, lè w fè te a, ou menm ki gen yon gòj, ou ka gen yon gòj anfle. Oswa w santi gòj ou pa bon menm, ni lestomak ou. Depi w bwè te a, l ap netwaye gòj lan, l ap dezanfle l. E l ap netwaye lestomak ou tou. Se vrèman enpòtan pou nou bwè te a, te bab mayi. Ou menm ki gen san ou, ok? Li ede san ou sikile byen. Li kontwole san an. Ha, nou pa t konn sa. Bab mayi a kontwole san an, li ede nou, li ede san an sikile byen, li fè netwayaj nan san an. Se vrèman enpòtan pou nou konnen enpòtans bab mayi. E li bon tou pou moun ki genyen sik, moun ki fè maladi sik. Tankou avè m te pale maladi sik, moun ki fè dyabèt, li dyabèt tip 2 a, li ede w, ou tande? Moun ki fè dyabèt, moun ki fè sik tip 2, ok, li ede w kontwole l. Ou wè ki enpòtans bab mayi genyen. Li ede w kontwole dyabèt ou tip 2 a, li kontwole l pou ou, li fè w vin nòmal, e tank w ap bwè ti te a, li maten, a midi, aswè, li ap ede w kontwole sik la vrèman. E li vrèman enpòtan pou nou konnen l, ok. E li soulaje tèt fè mal. Ou menm ki gen yon tèt fè mal, Ou menm k ap rele yon tèt fè mal vire tounen. Bwè ti te w. Bwè ti te bab mayi w. Li ap ede w avèk tèt fè mal ou genyen an. Se vrèman enpòtan. Ou konprann? Gen bagay ou pa t konnen, oswa ou te ka konnen l tou, ou pote neglijan avèk li. M ta swete nou toujou aktif pou yon bagay pou nou fè l pou kò nou. Pa bliye, lavi bèl, ok? Se vrèman enpòtan pou nou nou itilize fèy sa yo, ok? Li bon pou moun ki ou vle pèdi pwa, oswa ou twò gwo, ou konprann, ou vle pèdi pwa, ou bwè ti te bab mayi w, li ap ede ou pou pèdi pwa. Ok. Li bon pou grip. Ou menm ki gripe, ok, li bon pou grip, li bon pou rim. Rim. Li bon pou rim. Li ap ede w. Ou menm ki gripe, bouyi ti te bab mayi w. Ou menm timoun yo tou ki gripe tou, bouyi ti te bab mayi w, li ap ede w avèk grip la, rim sa w genyen an. Ok. E li netwaye vwa a, respirasyon an. Pou respire byen. Nou wè ki enpòtans bab mayi genyen ladan l? Sa vle di pou bwè ti te ou, e malgre ou gen grip oswa ou gen rim, li ap ede ou avèk li, men konsa tou, li ap netwaye vwa ou, l ap netwaye respirasyon ou. Ok, l ap fè w respire byen, respire trankil, l ap ede ou. Èske nou wè ki enpòtans bab mayi li gen ladan l? Paske ou menm ou ka pa konnen li, e lòt ka pa konnen li, men fè l mache, fè yon lòt moun wè li, pou yo konnen ki enpòtans bab mayi genyen ladan l. E sa m ka di, li bon lè ou gen kò w. Kò w se kò li ye, e ou pou pran swen kò w, e ou pou pran swen tèt ou. Konprann? Paske pa bliye, e tank ou fè neglijans avèk kò w, e tank w ap peye sa pi chè. Tank ou di an sa pa anyen, e tank w ap peye l pi chè. Ok? Apre nan jou ki pral vini yo, m pral moutre nou, m pral pale de kèlke siy oswa sentoma, sentòm ou ka jwenn, ou ka genyen, m pral pale de sik, maladi sik, e lè w gen fè maladi sik, kisa w ka santi, ki fason w ka ye, e depi w wè w nan stil, nan nivo sa, kòmsi w wè nan etap sa yo, sipoze wè doktè pou kontwole e sik ou. Nan videyo k ap vini, de sa m pral pale, m pral kontinye pale de maladi sik. E li vrèman enpòtan pou w konnen fèy yo, plant yo, ki enpòtans ki gen ladan yo, paske li bon pou w konnen yo, ki pou ede w. Mwen menm lakay pa mwen, m toujou gen anpil siwo mwen prepare, m met siwo m lakay mwen, lè m gen grip, lè fanmi an gen yon pwoblèm vant fè mal, grip tou, rim, e avèk siwo m prepare a, moun, m bay yo, yo bwè. Sa vle di, m toujou kontwole sa. Gen de fèy mwen toujou gen lakay mwen pou lè nou gen pwoblèm, pou n ka gitan bwè ti te nou anvan n al lopital, pou n kontwole sa anvan. Se vrèman enpòtan. Pa bliye, moun pa ka renmen tèt ou, se pou w renmen tèt ou dabò. Renmen tèt ou anvan, aprè moun ap renmen w. Konprann? E sa k fè jodi an nou wè li bon e li vrèman enpòtan pou nou vin pale nou de bab mayi. Ok? Vin pale nou de bab mayi, ki enpòtans bab mayi gen ladan l. Se pou sela jodi an nou te vin ba ou ti resèt sa. Pa bliye, ou menm ki poko fè l, abòne, pataje, voye ba yon zanmi w, e ou p ap regrèt si te zanmi pa ou ki te lakay ou jodi an. A la pwochèn, lòt videyo si Bondye vle. Tchaw tchaw!